Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Èske sa janm rive w pou w ap pale yon lòt lang epi ou santi w oblije tradui sa w ap di a nan lang pa w? Si wi, ou pa pou kont ou. Men si w vle vrèman aprann pale lang lan, ou dwe sispann fè sa. So, nan videyo jodi a, m pral ba nou kèk astice ki pou ede nou evite fè tradiksyon nan tèt nou lè n ap pale yon lòt lang. Evite fè tradiksyon epi pale lang lan byen. Men avan tou, kilè yon moun pale yon lang byen? Mwen panse kesyon sa ka gen plizyè repons, diferan repons. E chak repons sa yo pa fòseman yon move repons. Paske pale yon lang byen vrèman depann de objektif ou e de sikonstans yo. Nou sonje nan dènye videyo mwen fè a, mwen t ap pale de yon moun ka aprann pale yon lang pou yon domèn espesifik, pa egzanp, pou yo jwenn yon travay byen espesifik, oudimwens pou yo ale lekòl, oudimwens pou yo pase yon tès. Donk, chak moun sa yo, yo kapab pale lang lan byen nan domèn pa yo a. Trè byen menm nan domèn pa yo a. Men pa fòseman pale lang lan kouramman dans la vie de tous les jours. Konsa tou, yon moun ki pale lang lan, ki aprann pale lang lan pou l fonksyone dans la vie de tous les jours, pa fòseman ka pale l kouramman si konvèsasyon an vire sou yon domèn espesifik. Mwen sonje, gon epòk, lè m te konn tande outer space, m te toujou panse se out of space. Alòske, paske outer space la, sa, ou konprann, se kòmsi m pa t ko janm tande sa, se te premye fwa. Epi chak lè m tande l, m pa menm chèche, like, konnen èske se konsa l di, m jis tande outer space, pou mwen menm se out of space. So, se egzakteman sa m ap di nou. Nou ka pale yon lang kouramman, men pou yon domèn espesifik, oudimwens pou nou fonksyone dans la vie de tous les jours, men di moman ke sa vire espesifik, nou pa pale l kouramman. So, jan m di an, pale yon lang byen vrèman depann de tout aspè sa yo. Brèf, tout sa se pou m di nou, pale yon lang byen vrèman ka difere an fonksyon de anviwònman w, an fonksyon de sikonstans yo. E se opinyon pa m, se pa bagay ki verifye syantifikman, ok? Sesi di, pou mwen pèsonèlman, lè yon moun pale yon lang byen, se lè kòmsi ou ka chanje pèsonalite. Anfèt, pa ou ka non, ou chanje otomatik, ou chanje pèsonalite otomatikman di moman ke ou switch lang yo. Pa egzanp, si w ap pale kreyòl, gon jan w ye, gon jan kò w ye, gon jan ou fè jès avèk men w, vizaj ou etou. Alòske si w ap pale anglè, ou chanje konplètman. Si w ap pale espanyòl, ou chanje. Lè w ap pale fransè, ou chanje. Depi ou ka fè sa, sa montre m ke ou reflechi nan lang w ap pale a. Ou panse nan lang w ap pale a. Tout ou menm pale lang w ap pale a. Tout langaj kòporèl ou se lang w ap pale a. Pou mwen menm, se lè sa ou vrèman metrize lang lan, ou vrèman pale lang lan kouramman. Paske vrèman pale yon lang, se pa jis yon kesyon de konn gwo mo, oudimwens konn règ gramè a, jan m sot di an, epi konn kòman pou kole yo ansanm. Se vrèman yon kesyon de kilti. Nou sonje nan dènye videyo m fè sou sijè sa, mwen t ap di nou ke pou nou vrèman aprann yon lang, fò nou aprann kilti lang lan. Sa vle di fò nou imèje nou nan lang lan, fò nou vrèman antoure nou de lang lan, fò nou konnen kòman natif yo pale, ki ekspresyon vizaj yo lè y ap pale, ki ekspresyon kòporèl yo lè y ap pale, tout sa yo, fò nou rantre ladan yo. E pou nou fè sa, fò nou vrèman imèje nou nan lang lan, fò nou vrèman ekspoze nou a lang lan. Well, sesi di, kijan w ka atenn nivo sa? M panse pou atenn nivo sa, tout sa w bezwen se konfidans. Kwè nan kapasite w pou w pale lang lan epi pa pè pale. Pale. Paske di moman ke ou rann ou kont ke pèsonalite w chanje lè w ap pale lang lan, w ap anvi eksplore nouvo pèsonalite sa, wè ki moun ki dèyè nouvo pèsonalite sa etou. E sa vle di ou pral pale plis, w ap entèraji plis, e plis w ap pale e plis w ap entèraji avèk lòt moun, se plis w ap pran konfidans nan tèt ou. W ap pran konfyans nan tèt ou epi w ap pale pi souvan, w ap pale pi byen, w ap korije tèt ou, w ap vrèman konsyan de tèt ou, konsyan de nouvo pèsonalite sa w genyen an e eseye pèfeksyone l. Epi se rete w ap rete, w ap wè, ou pa bezwen fè tradiksyon nan tèt ou ankò, kòmsi bagay yo ap vini tou natirèlman, epi vwala, ou pale kouramman. O debi, li nòmal ke ou fè tradiksyon, ke ou itilize yon aplikasyon pou fè tradiksyon. I mean, ou oblije fè tradiksyon, sinon kòman w ap fè aprann, right? Ou oblije fè tradiksyon, li ekstrèmman nòmal ke ou fè tradiksyon o debi. Men se vrèman kòman ou itilize l e a ki ritm ou itilize l. M panse ofirammezi w ap avanse nan aprantisaj lang lan, ou ta sipoze itilize tradiksyon de mwen zan mwen. Pa egzanp, si w ap gade yon videyo, oudimwens w ap li yon liv, anvan ou kouri al kòmsi gade tradiksyon an, oudimwens chanje. soutit yo nan lang ou konprann nan. Jis eseye rantre nan kontèks sa k ap di an. Jis eseye li l, menm si ou konnen kòmsi se yon gwo efò w ap fè sou tèt ou, ou p ap vrèman konprann twa ka nan sa k ap di an, men challenge tèt ou. Nou sonje m t ap di sa nan dènye videyo m poste a. Challenge tèt ou. So, li bagay la nan tout entegralite l. Gade videyo a nan tout entegralite l. Tande sa w ap tande a nan tout entegralite l epi chèche kontèks lan. Eseye wè si w ka devine sa k ap di a, si w ka eseye konprann sa k ap di an, san pou otan ou pa oblije konprann chak grenn mo. Dimwens, jwenn kontèks la. Konn konsèp y ap pale de li an, dimwens konn konsèp w ap li de li an, epi jwenn kontèks lan. M panse di moman ke w jwenn kontèks lan, l ap pi fasil pou w konprann. Epi se apati de la, lè w fin gade videyo a nan tout entegralite l, nan lang w ap aprann nan, ou dimwens li liv la, ou dimwens, menm si se yon paragraf, m p ap di liv, li difisil. Li paragraf la nan lang li ekri a, epi jis wè nan ki mezi ou ka konprann, jis ki bò ou ka konprann. Challenge tèt ou, like, mete tèt ou nan pozisyon pou w kòmsi pa gen lòt chwa, menm si w konnen w gen lòt chwa. Mete tèt ou nan pozisyon kòmsi w pa gen lòt chwa, ou oblije li l nan lang lan, ou oblije tande sa w ap tande a nan lang lan, dimwens ou oblije gade videyo a nan lang lan. Epi aprè, lè w fin eseye fè tout sa yo, ou challenge tèt ou, ou wè nan ki nivo, ou kwè, ou wè nan ki mezi ou konprann, nan ki nivo ou konprann. La, ou ka ale sou aplikasyon tradiksyon an, ou eseye tradui sa w ap tradui an, ou eseye, ou konprann, ou eseye wè sa ki t ap di an. Just to make sure like you are right. Ok, paske ou ka jis ale sou aplikasyon tradiksyon an epi like vrèman verifye ke nou te vrèman konprann kisa ki t ap di an epi se la n ap aprann nouvo mo, nouvo ekspresyon, tou sa. Paske vrèman gen ekspresyon ki vrèman pwòp avèk lang lan, gen mo ki vrèman pwòp avèk lang lan ki pa vrèman ka tradui. Nou konprann? So se lè sa nou pral dekouvri tout bagay sa yo. E sitou de pwovèb. De dikton ki vrèman pwòp avèk lang lan. Men pou atenn nivo sa, jan m t ap di nou an, nou vrèman dwe ekspoze nou avèk lang lan. Vrèman mete nou nan sitiyasyon pou lang lan antoure nou nan tout kotidyen nou. Si, pa egzanp, w ap aprann lang lan, ou pa vrèman kòmsi ka imèje w nan lang lan, ou pa vrèman nan yon kominote ki pale lang lan, chèche yon kominote kote w ye a ki ap aprann pale lang lan menm jan avè w, ki nan menm sitiyasyon ansanm avè w, epi pratike, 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 practice makes perfect. So, toujou pratike, menm si w pa gen moun nan antouraj ou pou pale, pale avèk tèt ou, fè videyo menm jan avè m non. Nou pa oblije ale nan ekstrèm sa. But yeah, se vrèman ekspoze nou avèk lang lan. Pale, pale, e tank n ap pale, tank n ap pran konfidans, e tank n ap pran konfidans, e tank nou p ap bezwen fè tradiksyon. Jan m t ap di an, li vrèman difisil pou atenn nivo sa jis, like, dèyè yon liv, ou dimwens jis gade yon grenn videyo sa e la. Ou vrèman dwe ekspoze w avèk lang lan, imèje w nan lang lan, chèche moun pou fè, chèche moun pou fè pratik ansanm avè w. Sitou pa pè. Gen moun k ap griyen dan sou ou, m konnen sa, gen moun k ap ri w, gen moun k ap, like, gade w sou kote, depi kilè, like, sa k ap pran la, sa l soti la. M konnen sa, m viv tout sa yo, m konnen sa. On moun ki te vrèman pwòch mwen menm te menm di m konsa, oh. Li te joure m byen jure, m pa oblije di nou sa l te di m nan, men l te lave m byen lave jis paske m te ekri l on grenn mesaj, on grenn SMS an anglè. But I didn't care because m te konnen sa m t ap chèche, m te konnen ki bi m, so ou pa ka pran l, sa se bagay ki gade w. Stay mad. So yeah, an konklizyon, lè ou fèk ap aprann pale yon lang, li nòmal ke ou fè tradiksyon nan lang matènèl ou. Sa ekstrèmman nòmal. Pou aprann nouvo mo, jan m sot di an, pou aprann nouvo ekspresyon, eksetera. Men au fur et à mesure w ap avanse, pran konesans nan lang lan, eseye evite tradiksyon an de mwens an mwen. Like, si ou te konn itilize l pou chèche mo, rive yon lè just itilize l pou chèche definisyon fraz, ou dimwens definisyon ekspresyon ki pwòp avèk lang lan. Ou dimwens ankò slang, pou chèche slang, like, langaj lari a, paske fò nan lari a pou konn langaj lari a, nou konn sa deja. So yeah, mo sa yo, ekspresyon sa yo, w ap bezwen tradiksyon pou yo o debi. Men jan m di w lan, se au fur et à mesure w ap avanse nan aprantisaj lang lan, se de mwens an mwen w ap itilize tradiksyon. Epi se rete w ap rete, w ap wè gon lè k ap rive, ou p ap bezwen tradiksyon ankò, ou p ap menm rann kont ke ou pa fè tradiksyon ankò, ou jis, sa jis vini natirèlman, epi ou jis pale san, ou jis pale, jès ou yo akòde avèk sa w ap di an, ekspresyon vizaj ou akòde ansanm avèk sa w ap di an, epi vwala, ou vin pale lang lan kouramman. Sa pou fè se just jwenn kontèks sa k ap di a, kontèks sa w ap tande an, epi eseye konprann, eseye mete, ou konprann, mete bagay yo ansanm pou konprann, epi just itilize tradiksyon an pou verifye sa w konprann nan, pou verifye, pa vrèman pou al chèche konprann non, pou verifye sa w te konprann nan, sa w te konprann nan. Epi vwala, se konsa w ap rete, w pa bezwen tradiksyon ankò, w pa bezwen itilize l ankò, epi sa ap vini tou natirèlman, w ap pale tou natirèlman, e w ap pale kouraman. So, m swete nou bòn chans nan aprantisaj lang nou an. Se tout sa m te genyen pou nou nan videyo jodi a, m espere vrèman ke tips sa yo, yo itil nou e ke, ankò yon fwa, bòn chans nan aprantisaj lang nou an. Bye bye, a la pwochèn pou yon lòt ti videyo.